Èske w te konnen depi dimanch 21 jiyè 2024 lan, nèg ak zam ap taye banda nan bouk Gantye, yo piye, yo vyole, yo kraze, malgre Leta okouran de tout bagay sa yo, pa janm di anyen nan sa non? Oh, sa w di m la a? Èske w te konnen tou, pou egzamen ofisyèl timoun ENS 4 yo, se patriyòt Leta peyi n pase avè l pou antre Fonparizyen wi, yo evite wout Kwadèboukè Malpas la? Oh non, sa pa bon. Se nan lide sa a, mèkredi k ap 28 dawout 2024 la, biwo kazèk Son Jean Bernard e Azèk Dieutel Céus, avèk sipò popilasyon an, ap òganize yon gwo kokennchenn mach pou mande liberasyon e sekirite nan peyi a. Oh, ide sa bon anpil wi. S on ide tout zòn anviwonant yo ta sipoze sipòte. Ki kote rasanbleman sa ap fèt? A kilè? Rasanbleman sa a ap fèt sou plas Lasous la, anba figye a, depi 7 è fè beng nan maten. Inisyativ sa bon anpil wi, ki kote l ap fini menm? N ap fini mach pou liberasyon sa a devan gwo mache Mirak la, nan Site. Tout moun konsène, moun Toman, moun Fonvèrèt, moun Forèdèpen, moun Bèlans, moun Tyòt, elatriye, n ap tann nou tout ak mayo blan nou pou n vin revandike dwa nou. Nou sèmante e motive, Gantye p ap nan lis teritwa pèdi yo. Ebyen, n ap tann tout moun.